Bonjou, bonswa tout fanatik Ayiti Touze Lakay. Jodi a se dimanch 4 fevriye 2024. Nou kapab di w se wikenn li ye. Ou menm ki pral pran ti plezi w fè anpil pridans. Malgre nèg a zam pa bay posiblite sa a pou Ayisyen mache al pran ti ben yo, pou Ayisyen pran madanm yo, pran pitit yo sòti al benyen nan plaj. Ou menm ki ap tande nou, n ap di w, ou menm ki gen posiblite sa a tou, ki pral pran ti ben sa a jodi a, fè anpil pridans paske Ayiti vrèman pyeje. N ap salye chak grenn moun ki pral gade videyo sa a, espesyalman moun Kafou, moun Maryani, nou konnen doulè nou la nan moman sa a paske nèg a zam pa vle lache peyi a on may, yo kenbe peyi a an otaj. Ou menm k ap tande nou Leyogàn, nou voye yon gwo kout salitasyon pou chak grenn moun Leyogàn. Si w gen posiblite pou al pran ti ben lanmè w, al pran ti ben lanmè w, men fòk nou di w, fè anpil pridans. Medam e mesye, nou pral pataje anpil enfòmasyon ansanm avèk ou la konsènan de sa ki pral rive demen si Dye ve la, kote lari Pòtoprens, kote anwo pa monte, anba pa desann, gwo manifestasyon lanse demen si Dye ve. Ariel, men kwa manman w, men kwa papa w, si w kapab vin pile l, se sa nou pral pataje ansanm avèk ou jodi a. Ebyen, gwo manifestasyon lanse pou demen si Dye ve pou al dechouke pouvwa an plas la. Ebyen, nou konnen ki ap fè anpil bagay kont pèp ayisyen an la, kote li plis ap sipòte gang yo olye pou ta sipòte popilasyon ayisyèn nan, e nou konnen se nèg sa yo ki mete zam nan men lòt ti jèn yo pou yo kapab vin dechèpiye pèp la. Gwo manifestasyon lanse pou demen si Dye ve, anwo pa moute, anba pa desann, nan tout kat kwen peyi a. Se pa sèlman kapital Pòtoprens, nou mande pèp la pou l kapab leve al manifeste. Si w ta renmen Ariel ale, ebyen se chak moun ki kapab pote yon bagay nan men yo, ebyen sa t kapab pot kouto, pot kouto, sa t kapab pot manchèt, pot manchèt, sa t kapab pote branch bwa, pot branch bwa. Se konsa anpil nèg k ap sipòte manifestasyon yo mande pou pèp la mache avèk bagay nan men yo, pa mache avèk de men vid, sa ki kapab pot alimèt, pot alimèt, paske demen si Dye ve bagay yo p ap dous menm. Se gwo manifestasyon sa a ki pral genyen nan kapital Pòtoprens. Genyen anpil deklarasyon ki fèt, ebyen genyen Moïse Jean Charles ki fè gwo deklarasyon, genyen Rosemond Jean ki mande pèp la si yo ta renmen Ariel ale, fòk yo kapab leve al manifeste demen si Dye ve ki se 5 janvye sa a. Genyen Arab la tou ki fè yon gwo deklarasyon, ou pral gen chans pou tande yo ansanm avèk nou. Nou konnen Guy Philippe, revolisyon demen si Dye ve, wè pa wè, fòk Ariel pran yon sekous kanmenm. Nou pral kapab pataje deklarasyon sa yo ansanm avèk nou. Rete la anndan videyo, pa bliye, si w poko abòne avèk chanèl Ayiti Toussaint Lakay, abòne pou kapab jwenn tout videyo ke n ap lage sou platfòm sila. Mèsi a chak grenn moun ki pral abòne e alekout, vin tande, vin tande deklarasyon. Kòman l ap fè ale? Nou ta renmen pou Ariel ale. Si w chita lakay ou, kòman l ap fè ale? Nou ta renmen pou Ariel ale. Si w chita lakay ou, kòman l ap fè ale? Nou ta renmen pou Ariel ale. Si w chita lakay ou, kòman l ap fè ale? Grenn nan mouda. Nou ta renmen pou Ariel ale. Grenn nan mouda. M byen kontan nou wè m sou tab la, nou wè plizyè je diferan. Men yon grenn bagay m ap di ak kèlkeswa moun ki pran angajman l jodi a la, vin pale nan batay pèp la, e l ta pran batay pèp la pou l al pote l bay oligak, bay fo politisyen tradisyonèl, yo pral pran bwa kale lòt semèn. Paske wè batay sa a, se san nou. Batay sa a, se san k ap koule! Batay sa a, nou wè Arab la nan la, se batay m pa konn manman m, m pa konn papa m, m pa konn pitit mwen, m abandone tout pou m antre la. Wè jodi a, Izo wè k ap touye tout moun nan tout katye popilè yo. N ap òganize pou n antre Pòtoprens nan tan kil fo. Men kite m di w, nan non kòmandan Guy Philippe, nou p ap fè bak. Pa gen bak. Si nèg vle al koule chanpay, koule chanpay. Men nou menm, nou p ap fè bak. E kòmandan Guy Philippe, lame revolisyon an k ap konpoze BSAP, lame revolisyon ap konpoze BSAP, Lapolis, lame, y ap rantre Pòtoprens. E m garanti nou, kominote nasyonal, entènasyonal, laprès pale, près ekri, près televize, lè lame revolisyon rantre Pòtoprens, n ap ba w Pòtoprens jan w bezwen l nan. Gade, penti w vle l genyen an, fòm ou vle l pran an, n ap ba ou l nan fòm nan. Dezyèm bagay ke nou vle fè, nou vle denonse britalite lapolis alega yon popilasyon k ap manifeste nan vil Tigwav. Moun yo, yo sekestre yo, yo pran yo an otaj epi y ap fè lajan sou yo. Yo deside manifeste pou yo di l pa nòmal pou Leta pran taks sou yo. Leta ap touche, l ap ogmante taks. Plak machin soti de 300 dola, pase a 10,000 a 2000 dola. Moun yo di non, si w pran taks sa nou peye w, fò w pèmèt nou sikile. Ebyen, yo voye IDMO. IDMO, polisye, yo desann Tigwav, yo tire moun yo, yo bat moun yo, yo arete moun yo. Pandan n ap pale a, nou gen pil moun k ap pran swen lopital. Nou pote senpati, sipò nou. E n ap mande tout moun, nou konnen jodi a pa gen dwa imen. Paske tout dwa imen, se te lontan ou t ap tande dwa imen t ap fè soti rapò sou vyolans ki nan manifestasyon. Men jodi a, nou tout wè anba dwa imen, pa t gen dwa imen, men se te defann imen te chèche manje, kreye mwayen pou chèche manje. Ariel bay manje, li kraze tout dwa imen. Mentnan, nou vle tout moun nan gran Sid la pou pote sipò solidarite a moun Tigwav yo. Paske nou menm, nou fè pati òganizasyon k ap batay Tigwav. Nou bezwen sipò tout moun pou pèmèt operasyon moun ki pran bal yo, pou operasyon yo ka fèt, pou yo kapab pran swen yo, pou peye lopital e pou moun yo pa santi yo sèl nan konba. Moun yo arete yo, nou bezwen avoka, n ap travay pou pèmèt nou asire defans moun sa yo. Men tankou nou di, nou p ap fè bak. Lè nou konstate nan Jeremi, prè de 300 a 500 mil moun ap manifeste, anbasad ameriken di pa gen moun k ap manifeste, sa k fè yo pa di anyen. Pa gen moun k ap manifeste kont Ariel. Lè n gade Okay, Tigwav, Miragwàn, lè nou gade sa k ap pase Wanament, sa k ap pase Okap Ayisyen, sa k ap pase nan Ench, sa k ap pase nan tout peyi a, kominote entènasyonal la di, moun sa yo se mò yo ye, yo pa moun. Se sa ki esplike, lè peyi sa yo antre nan peyi, lè yo tiye 100 mil moun, yo di yo tiye 10 moun. Paske yo pa kwè nan lavi. Etazini pa kwè nan lavi. Lafrans pa kwè nan lavi. Le Kanada pa kwè nan lavi. Yo kwè se pwojè yo, se òganize jenosid anndan peyi a. Pou touye Ayisyen, pou yo kapab vin vòlè resous yo. Nou menm nou di, n ap goumen, n ap prepare, n ap batay, n ap mobilize pou nou tann arive lame a. Lame a ap vini. Pa fè tèt nou ilizyon. Pa pran nan konfizyon. Pa koute detraktè k ap fè n dekouraje. Mwen k ap pale avèk nou an, m fè 2004 deja. Lè m fè, lè n ap fè 2004, 7 fevriye, 7 fevriye, Aristide pran chimen mache bare mete barikad o wi pou Guy Philippe pa antre. Poutan, lè nou te nan kapital lè pa menm konnen n ap ede yo met barikad sèlman n ap di kite wout pou machin pase. Yo pa menm konnen se nou. 7 fevriye pase, Aristide debouse chanpay pim li bwè. Men l pa t kite pou 29 fevriye. 29 fevriye, blan di si n pa pran Aristide l ap mouri. Sa vle di m di nou, lè Guy, lè batay la ap rantre, gon travay gouvènman an fè. Ki travay gouvènman fè? Gouvènman pran Rosemila Petit Frè. Li voye simaye lajan kontoune tout sèk sa yo. Lè w rive Maryani, gouvènman se gouvènman ki voye bare l menm, li pa vle pou Guy Philippe pase pa Maryani. Se gouvènman ki mete nèg sou tout wout nò a, yon fason pou lè lame ap rantre, pou l ka jwenn rezistans yo menm ya gentan òganize yo. Men sa yo pa konprann, m ka fè nou sèman, nèg k ap arete Ariel la, yo nan do l, li la avè l wi. Li nan machin li, li nan kòtèj li. Tonnè boule m, wè nèg k ap arete Ariel la, li nan machin li, li nan kòtèj li, li nan salon l. E pa deyò moun sa ap soti. Se moun ki avèk Ariel ki pou arete Ariel pou nou. E piga yon grenn cheve, wè. Piga yon grenn cheve rache nan tèt Ariel Henry. Fò yo ban nou li jan nou bezwen an pou l esplike nou ki moun ki t al pran anpliyasyon an kay Jovenel ba li. Se sèl Ariel ki pou di sa. Sa vle di fò yo ba nou l vivan. Sa vle di se sa k fè n ap di kominote entènasyonal la nou mande w chans. Kite n regle afè nou fwa sa. Plizyè fwa n ap aji ou vin ou di ou vin ede nou. Poutan se ou pi gwo vòlè a se ou. Fwa sa kite nou regle sa n ap regle a. Kite n rezoud pwoblèm nou. Nou vle retabli lòd, sekirite nan peyi a. Nou kapab. Bsap, lame, lapolis ap met ansanm, k ap konpoze lame revolisyon an, n ap retabli lapè nan yon mwa a 3 mwa, w ap kapab sikile nan Pòtoprens san kè sote. M pwomèt nou sa. Wè m pa janm pwomèt nou anyen. Men m di nou, nan yon mwa a 3 mwa, lame revolisyon antre, Dyaspora ap kòmanse vini. W ap fè wout sid san pwoblèm. W ap fè wout nò san pwoblèm. Ou pral Kwadèboukè san pwoblèm. Paske nèg yo itilize lavyolans pou yo retire konfò sitwayen, fanm ak gason. Yo fè yo kite ti kay yo pandan 30 an. Se avèk zam. Se zam ki pou retabli moun yo lakay yo. Se ak zam pou n al retabli moun Tòsèl, moun Kanaran, moun Vilaj de Dye, moun Matisan, moun Bradòm, moun yo mete deyò yo. Se zam yo itilize yo met moun yo deyò. Se ak zam nou pral retabli moun yo nan demè yo. Se ak zam nou pral restitye moun yo kote yo soti a. Sa vle di nou fini pou nou di tout sitwayen, tout fanm ak gason, an nou tout mete men pou nou akonpanye peyi a, fòs de lòd yo pou retabli lòd. Kòman nou konprann mesye? M ap fini. Pou nou pran pa pase lekòl yon jou, li pran yon pens, l ap rache dan avoka ak pens mesye. Mesye, mesye. Ou gon ti dan fè mal, ou wè sa sa vle di. Pou yon vakabon, yon vwayou san benyen, vè ap sot sou li tonbe, tèlman l pa janm benyen, epi l ap rache dan avoka avèk pens. S on skandal. Pou delenkan pran jenn fanm, mete yo vyole, epi ap limen gonm balèn, galon. Lè w nèg gon ti brile ou wè sa sa vle di, epi pou nèg ap vide gonm sou ou. Sa pa fè fiksasyon nou, sa pa di nou anyen. Ebyen nou menm nou di sa pa ka kontinye. E kèlkeswa konsekans, mwayen kil fo pou nou rezoud pwoblèm nan, nou konte sou Guy Philippe, nou konte sou tout peyi a, sou tout militè demobilize e remobilize, lapolis, lame, polis ki pa nan gang yo, pou ke nou met ansanm pou nou rezoud pwoblèm sa. Nou di manifestasyon lendi. Èske se yon premye minis? Èske se yon prezidan? Li pa gen tit! Li sèlman la, l ap koupe kou pyèj, epi nou nan mizè, n ap mouri. Si Ariel Henry rete, moun ki anba tant yo p ap janm vini non, lakay yo. Si Ariel Henry rete, moun ki twouve yo Teyat Nasyonal, ki twouve nan kan yo, ki moun k al pran swen yo? Moun sa yo, menm dlo pa gen pou yo benyen. Yo pa jwenn manje. Tout moun sa yo pral mouri ak grangou. Se pou sa, nou vin lanse yon apèl. Ayisyen yo, defann tèt nou jan nou kapab. E 4 fevriye 2024, se jou nou bay pou deblozay yo kòmanse anndan peyi a. Ariel Henry konte sou yon fòs militè wi. Tande, tande. Si Ariel ta kite, tout fwa Ariel ta kite pouvwa le 7 fevriye, ki òganizasyon ki ka pase? Nou gentan tann sou sa. Ekoute, m pale avèk tout peyi an, tout lidè yo, nou genyen pou yon gouvèneman ki pral gen 18 mwa, pou l mete lapè nan peyi an, pou l netwaye tout geto, pou bay sekirite, e lè yo fini, y ap fè yon konsèy elektoral pou nou òganize eleksyon anndan peyi a. Apre sa, koze refòm konstitisyonèl sa yo se bobin. Se paske etranje yo, yo bezwen vin pran tout tè peyi an. Konstitisyon 1987 lan, oubyen 1987 amande an, pa bay dwa pou etranje gen tè nan peyi an. Yo menm, yo bezwen chanje konstitisyon an pou yo kapab rekipere resous natirèl nou yo. Se sa k fè, nou pa pran koulè Ayisyen yo, m pa koute Ameriken k ap kritike. Se pa moman pou ensitasyon a la vyolans, nou di sa se bobin. Si yo te tande nou, m pa t ap rive la. Si yo te tande nou, m pa t ap repete.